Ey, ou menm ki an Ayiti prensipalman k ap ekri m, k ap tèks mwen, pami moun ke yo depòte yo, vi avèk de twa foto ke nou te wè m poste, kote ke mwen te nan yon avyon ke m ap monte pou m vin nan peyi Chili. Ebyen, m ap di w ke li pa difisil, men konsa tou, li difisil. Ok, m vle w konprann ke premyèman pou monte vin Chili, kòm moun ke yo te depòte, ki te al kay Tonton Sam, yo voye an Ayiti, ebyen li fasil pou retounen. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen, premyèman, fòk ou te rezide nan peyi Chili, se swa ou te gen permanencia definitiva, oubyen ou te gen temporaria, cédula temporaria ki te la pou 1 an. Ebyen, penpòt, menm si l ekspire nan men w, temporaria a, pa egzanp, an 2020, ou te gen li ekspire, ebyen, w ap kapab retounen vin Chili. Men sa w dwe konnen tou pou kapab fasilite vwayaj lan, w ap bezwen achte yon tikè davyon, ebyen, w ap enspire de konfyans ak yon moun ke w konnen pa bò isit nan lakou Chili, w ap fasilite li pou l kapab regle kesyon tikè a pou ou nan yon ajans de konfyans, nan yon ajans tou ou konnen ki p ap sakaje w de tanzantan, ki pral nan vire vòl lè w pwograme tèl dat e w konnen w ap soti epi ou wè vòl ou ap plede vire. M espere ke nou pran de moun ki kapab regle sa pou nou. Premyèman, se bagay pou nou regle se kesyon pasaj avyon an pou ke nou monte vin Chili. Epi, dezyèmman, fòk ou gen yon paspò nan men w tou ki ajou, ki pa ekspire. Epi, ou sipoze gen sa ke yo rele yon cédula identidad ki idantifye ke ou t ap viv nan peyi Chili. An ka ou li ekspire, ebyen w ap gen yon papye ki pwouve ke ou an tramite nan peyi Chili. Se swa ou te postile nan regilarizasyon an, se swa ou postile pou permanencia definitiva nan peyi Chili, e se swa tou ou fè yon prolonga de viza temporal. Men pou fè prolonga viza temporal la, ou li akimile avèk de multa. Fòk moun ki ap fè tramite a pou ou a, li konnen sa l ap fè a non plis tou, pou w pa pran nan zanana pou sizàn. Ok? Ou menm ki gen rezidans nan men w, w ap kapab rantre Chili nòmalman, menm si w pa t gen so sòti, ou te soti pa klandestina, w ap toujou kapab rantre, men avèk de rekizisyon ke PDI li menm li ap mande w. Dè ke w rive nan èpòt la, yo gen kèk ti kesyon yo fòmile, yo poze w pou eksplike. Pa egzanp, yo ka mande w poukisa ke w te sòti, ki dat ke ou te sòti. Ebyen ou menm, ou dwe eksplisit, ou dwe di men rezon ki te fè w soti an, san w pa bay manti. Paske yo menm, yo deja konnen poukisa ke ou menm ou t ap soti. M vle ke pou klè sou sa. Epi, w ap bezwen yon tès PCR, paske Chili se tès PCR a ki apwouve. Paske gen moun ki al fè lòt tès, ebyen, tès sa yo, yo pa apwopriye avèk Chili. Epi, sa ke w dwe konnen non plis tou, ou prale nan yon klinik ki espesyalize l nan domèn sa a, ki fè egzamen covid pou moun vwayaje nòmalman, ebyen lè sa a, otomatikman ou di se Chili w ap vini, y ap deja konnen ki tip de tès pou yo ba ou, yo pa pral ba w yon tès idwojèn, bagay sa yo, m pa tèlman bon nan domèn sa a, m pa konnen. Men m konnen Chili se tès PCR ke yo mande. Epi w ap bezwen yon pasaporte sanitario, menm jan ke ou wè lè ou t ap viv Chili, ou toujou bezwen pou deplase, e kòm nan minit m ap pale avè w m ap fè videyo a, yo anile yon ansanm de restriksyon pou yon moun ki t ap soti, kòmsi k ap viv Chili, ki bezwen sòti, li p ap gen okenn difikilte avèk jan de demach sa yo. Men atansyon, lè w ap rantre nan peyi Chili, w ap bezwen tout sa m sot di yo la, tès PCR, pasaporte sanitario, epi cumplir rès rekizito yo ke lalwa imigrasyon peyi Chili mande. Menm si kanè temporaria w ekspire, depi w gen yon papye ki pwouve ke ou an tramite nan peyi Chili, ou te gentan gen yon rout ki egziste nan peyi Chili, w ap kapab vwayaje vin Chili san pwoblèm. E menm si w te soti ilegal, w ap kapab rantre san pwoblèm. Men, lè w rive nan èpòt lan, ajan imigrasyon nan lakou Chili yo ap poze w kèk kesyon, ebyen, lè sa a ou menm, w ap mete w nan kondisyon ki nòmal pou kapab reponn avèk yo, epi aprè sa, y ap mete so. ba ou pou pase rantre. E konsa tou, si ou pa cumpre rekizito ke yo mande yo, ebyen konsa tou, yo p ap kite w pase pou rantre. M vle tout moun klè, retire dout la nan tèt ou. Ou menm ke yo te depòte, ou kapab rantre vin Chili san pwoblèm. Menm si w te soti ilegal, ou pa t gen so sòti. W ap kapab rantre, il suffit ke ou gen rezidans ou li ajou, ou pa t fè plis ke 1 an deyò sou li, e ou menm ki te gen temporaria, li ekspire penpòt, ebyen w ap kapab rantre, men avèk yon papye ki jistifye ke ou an tramite nan peyi Chili. Epi sa ke w bezwen, ou bezwen yon bon ajans ki pou vann ou tikè pou kapab rantre nan peyi Chili san pwoblèm. Ok, nan èpòt Ayiti an, gen de kesyon, gen de bagay tou y ap mande w. Nan pwochèn videyo ke m ap genyen, m ap eksplike nou kisa w ap gen bezwen pou kapab rantre nan ayewopò Tousen Louvèti a otomatikman pou ke yo kapab ba ou pase. Ok? M espere ke nou ret branche. Nan pwochèn ti videyo m ap gen avèk nou, m ap eksplike nou sa. Se te zanmi pa nou, Malabar, trè koni sou le non Iberson, e ki te pote ti enfòmasyon sa pou ou, via avèk moun, e prensipalman ki t ap ekri nou, ki t ap mande nou e kèk ti detay sou kijan e pa ki mwayen ke nou te rive pa bò isi a. Ok, mèsi. Si w te kontan enfòmasyon an e si w vle nou toujou pote enfòmasyon pou ou, ou kapab like e kòmante, pataje ti videyo sa yo pou nou, pou ke nou kapab e genyen posiblite, fòs ak kouraj pou ke nou toujou fè yo pou ou. Ok, tchaw.